Aimé, prepare w pou w ale, pou w ale rankontre Sovè a. Frè Matyas! Bonjou sè Chantal, kòman w ye la? Bonjou frè Matyas. M vin kote w la pou yon bagay ki vrèman enpòtan. Pale avè m, pale avè m, byeneme. Oh, frè Matyas, frè Matyas, m gon bagay k ap manje kè m depi lontan fò m ta di w. Di m li non, di m li. Frè Matyas, ou konnen fòk nou youn veye sou lòt, frè Matyas. Amèn, amèn, ma sè. Gon bagay m ap swiv la frè Matyas ki pa fè m plezi ditou, ou s on frè nan legliz la ke nou respekte anpil, nou konte sou ou frè Matyas. Wi, pale avè m, pale avè m. Frè Matyas, ou konnen si pastè mouri se ou k pou ranplase pastè? Ah, m konnen n ap fè sèvis Bondye, m konnen nou bay lefò. Frè Matyas, m pral di w yon bagay la frè Matyas, ou konnen bon, se pa vi prive non, nou youn kapab pale, Degaje w ma sè, degaje w. Fò nou pale. Frè Matyas, gon pwoblèm wi, paske si w s on moun ki gen pou vin pastè legliz la frè Matyas, Oh alelouya alelouya frè Matyas m santi sou kèm poum diw sa. Pale avèm ma sè. Frè Matyas, madanm ou pa ka plede met fo cheve konsa non. Paske ou konnen labib pa vlel frè Matyas. Frè Matyas fò voye je sou madanm ou wi. Paske yon madan pastè son modèl li ye wi frè Matyas oh alelouya alelouya alelouya. Ma sè, ma sè tandem non. Ou wè madanm mwen mete fo cheve paske cheve l ap rache. Epa ou menm ou te gen dan t ap rache nan djòl ou te met fo dan. Poutèt sa ou pa pral nan paradi? Ache yon kote ou grate tande ma sè.